dòmi, w ap dòmi, w ap dòmi espirityèlman. Men m ap di w, pandan w ap dòmi an, men gon jou ki rive. Se lè pou bay pou legliz la, li bay dèyè l de tap, malgre fatig mond sa, malgre les mauvaises nouvelles de ce monde, malgre tribilasyon mond lan, li ap sakaje w, li fatige w. Men se pou m di fò m bay dèyè l de tap, pou m di non, fòk mwen reveye, paske jou a li menm li ap avanse. Lapè Bondye a Letènèl. E lè pwofèt ap pale de gran jou de Letènèl, ke w pran lè peti pwofèt, ke w pran lè pwofèt majè, yo ap anonse le gran jou de Letènèl avèk de aspè, yon aspè istorik e yon aspè eskatolojik. E aspè eskatolojik la, se aspè kote Jezikri pral vini. Li pral yon peryòd de pè, yon peryòd de konsolasyon, li pral yon peryòd de glwa pou tout moun ki p ap kite somèy kote yo ale, men li pral yon peryòd de plè, li pral yon peryòd de grinsman de dan pou tout radòtè anndan legliz, pou tout malfektè ki vin ranpli bann nan legliz. An verite, olye ta vin ranpli bann nan legliz, ou konn dimanch maten sa, jan chalè a rèd sa, mwen ta pito achte yon sachè dlo m al vann deyò a, mwen fè lajan m fini. Men moman k ap rive a, se pa moman pou m ap ranse anndan legliz, se pa moman zizani ye ankò, se pa moman zen anndan legliz li ye ankò, se pa moman imoralite ankò, se pa moman pou m pa salye moun ankò, se pa moman pou m pa di moun bonjou ankò, se pa moman pou m ap fè adiltè ankò, se pa moman pou m nan fònikasyon ankò, se pa moman pou m nan betijoure ankò, se pa moman pou m ap fè betiz nan levanjil ankò, men se moman pou m regle zafè m ak Bondye. Le jour approche. Le grand jour de l'Éternel li ap avanse. E m ap di w sa, menm si w wè lemonn tèt anba jodi a, menm si w wè nèg k ap dirije mond lan, yo di pa gen pwoblèm, yon moun kapab marye avèk yon bèt, ou mèt kite yo se lanwit, paske lontan menm lanwit yon moun pa t ap oze leve dwa pou l ta kapab pou l di mwen menm m ap marye avèk yon bèt. Kite jèn fi ap marye avèk chyen, pa okipe yo. E jodi a nèg yo ale pi lwen, yo di w moun ka marye avèk sa l vle. Donk ou ka marye avèk yon bwa, ou ka marye, ou ka gade, gen kèk peyi yo di moun nan, se apati de 18 an lè l majè, l a detèmine sèks li. A vle di gen de peyi pastè Abraham, si w se yon timoun, ou pa ka oze w leve dwa pou di se yon tifi oubyen se yon ti gason l ye. Se lè l fèt, lapè Bondye avè w wi. E m ap di w sa maten an, gade non nèg ki gason an, kèlkeswa jan l ta makiye kò l, kèlkeswa jan l ta fè kò l, Bondye konnen w se yon gason. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Gade non, m ap gade non, gen kèk legliz, pa etone w pastè nan omoseksyèl tou wi. Gen kèk legliz ki pa etone w responsab koral la, li nan omoseksyèl tou wi. Mwen t ap tande yon temwanyaj sou Radio Lumière, yon jèn ti gason nan yon gwo legliz, nan Mission de Dieu, ki antre nan yon koral, li se maestwo koral la, li viv avè l. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Men m ap di w sa, kite yo gade non, y ap pase nan lemonn, y ap pase nan legliz, men w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tande, paske se le grand jour de l'Éternel qui arrive. Pa di entèl se pastè, gad sa l ap fè non, men gade kondisyon w. Lapè Bondye avè w legliz la, gade kondisyon w avèk Bondye. Pa di entèl se pitit pastè, gad zak l ap komèt tande, li gen yon nanm pou l sove, ou menm ou gen yon nanm pou w sove. Gade eta w, lapè Bondye avè w legliz la. Èske m nan kondisyon? Ayayay, èske legliz la avè m maten an? Èske m nan kondisyon? Paske se le grand jour de l'Éternel ki ap vini. Jou sa l p ap fè aksepsyon de pèsòn. Jodi a, se lè ki rive. E an verite, mesye pastè nou yo, se wòl nou pou nou ankouraje moun. Se wòl nou si n kapab met baton sou moun, pou n met baton sou moun. Men lè ki rive a, se pa lè w ta tann moun di w pou chèche Bondye. Men w ta sipoze wè nesesite ou menm pou w kole avèk Bondye. Lapè Bondye avè w. Se pa lè ankò pou se pastè k ap di w vini non, vin nan etid la, vin nan etid, vin nan sentsèn nan non. Se pa lè pou yo ta di w, gade sè m, mwen gen lontan m pa wè w. Men gen atansyon, se lanwit ki ap avanse. Moun ki konprann nesesite pou yo kole avèk Bondye yo, se moun ki pa nan somèy espirityèl yo. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Paske Labib di m nan Matye chapitre 25, listwa se lè 10 vyèj. Lè 10 vyèj yo tout yo t ap tann lepou a. Men an verite gen. senk ladan yo, se moun fòl yo ye, tèt yo pa dwat. Men se senk tèt yo te dwat. Lapè Bondye avè w legliz la. Pa etone w nan komite a gen kèk moun se moun fou ke yo ye. Pa gon anyen w ap fè pou yo pa eseye gaye sa nan men w. Gade se senk fòl la yo ye. Pa etone w nan gwoup dam nan, nan komite dam nan, gen yon bòn pati se yon bann moun fou yo ye. Se sa fè gen kèk moun nan legliz, ou pa bezwen okipe yo, paske tèt yo ta pa dwat. E moun tèt pa dwat yo pa gen sove. Ayayay! Moun tèt pa dwat yo pa gen sove. Medam, mwen menm maten an, mwen vin di w ou bezwen pami moun tèt dwat yo. Lè w wè moun tèt dwat la, li pa okipe l ke y ap pale l mal. Ou wè moun ki gen tèt dwat la, li p ap kite legliz la non paske yo te pale l mal. Okontrè, l ap avanse, paske l di entèl se yon moun fou li ye, se yon moun tèt pa dwat li ye, mwen p ap okipe l. Se yon moun malad li ye, se yon moun malad espirityèlman li ye, m p ap okipe l. Ayayay, mwen pa ka dire, mwen pa ka dire, men Lespri de Dye poze sou sa. Paske m santi gen moun, Bondye tèt pa dwat ki vle rale pye l mete l deyò legliz la. Men m di w Bondye men se yon moun fou li ye. Gon moun tèt pa dwat ki retire solèy nan je w, tèlman l pa dwat. M di w pa okipe l, se yon moun fou li ye. Gon tèt pa dwat